N ap prezante w Alerte Unity, yon nouvo zouti pou ranfòse kominote nou yo. Aplikasyon sa a fèt pou pèp ayisyen, li rasanble nou e li ede nou pwoteje kominote nou yo. Nan moman ijans, Alerte Unity ap konekte ou rapidman ak fanmi ou. Fonksyon SOS la fè fanmi ou konnen kote ou ye imedyatman. Fonksyon SOS Alerte Unity a rapid, senp epi li sekirize. Li voye kote ou ye a bay kontak ou chwazi yo pou yo ka ede w byen rapid. Nan Nò Ayiti, fonksyon rapò anonim lan pèmèt manm kominote yo rapòte aktivite sispèk yo san yo pa pè, paske li asire sekirite nan pwoteje idantite yo. Alerte Unity konekte w tou ak kèk patnè ou ka fè konfyans pou yo ka ba w asistans. Sa se plis pase yon aplikasyon, se yon mouvman pou yon Ayiti plis sekirize, plis konekte. Li disponib nan kreyòl ayisyen, franse, angle ak panyòl paske sekirite pa gen baryè lang. Fè pati chanjman sa epi vin ede nou pwoteje kominote nou an. Telechaje Alerte Unity jodi a! Men anpil, chay pa lou.